Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki soufri maladi sikosèl, anemi. Mezanmi, nan videyo sa a, m pral montre w yon moun ki malad, k ap soufri, kòman l ap rele anmwe, sa maladi anemi ap fè l pase. Gade videyo a pou jouska lafen. Poukisa ou dwe rete ap soufri? Lè yon moun soufri maladi sikosèl anemi, bagay ki rele anemi falsifòm nan, gen yon bagay ki konn pran l ki rele crisis. Ou konn kisa k crisis yo? Se lè san an gon kote li pa sikile nan kò w. Lè sa a, maladi anemi sa a pral fè w depale. Olye ou menm ki anemi, chak fwa m wè bagay sa yo, m sonje madanm mwen. Madanm mwen deja ap manke mouri 6 fwa deja. Chak jou madanm mwen fè nan lavi l, se yon viktwa. Ebyen jodi a m ba w yon konsèy. Ou menm k ap viv Ozetazini, k ap soufri avèk maladi anemi, fè 239 410 99 39, m ap viv Florida, m ap voye yon boutèy remèd pou ou ki pou ede san w yo sikile byen. Mezanmi m renmen nou anpil, kontinye abòne nan paj la, gade videyo a. Se pa kè w pou fè fò mal non lè w ap gade videyo a. Ebyen se yon boutèy remèd pou rekòmande. Si w ap viv nan peyi Dayiti, Repiblik Dominiken, ou kapab pran yon ponyen fèy konsa, ou mete l nan yon blenndè, mete 2 grenn kawòt, yon bètrav, yon pòm, retire grenn pòm yo. Epi, sa w ap fè, w ap fè yon ji, bwè l maten e swa pou 3 jou, apre sa w a bwè l yon lè konsa. Si w Ozetazini, rekòmande boutèy remèd ou, m ap voye tout fèy ou pou ou. M ale wi la! Si w pa pataje videyo sa a, konnen w pa gen kè moun. W ap jwenn rès videyo a nan YouTube. Gade nan paj TikTok mwen an kote k make Instagram nan, klike sou li, l ap mennen w nan YouTube mwen, al jwenn rès videyo a nan YouTube. Ok, fè sa pou mwen, Bondye va beni w.